Shalom, shalom tout moun! Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan, a tout moun ki like videyo m lage yo, mizik an, a tout moun ki share yo pou mwen an moun. Mèsi! Mèsi avèk ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne, men se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. Guys, jan nou wè a la, nou wè mwen nan nouvo kay lan. M te montre nou, m jwenn kay lan, nou t al achte. Kounye a, jodi a m vle fè yon ti tou avè nou nan kay lan pou m montre nou kisa nou achte pou kay lan, kijan nou meble kay lan, guys. Ok, èske nou vle fè yon ti tou avè m? E ou menm ki poko gen m sou Instagram, al swiv mwen kounye a sou Instagram ki se Léa Lapin 22. Ann ale guys, ann al montre nou, m pral montre nou ki tout sa nou t achte pou kay lan Eldorado, nou te kote nou t ale, nou t al nan lòt magazen ankò, m pat filme, ok, ann ale guys, ann al wè kisa mwen achte pou kay lan. Guys, avan m kòmanse videyo a, jodi a m pote parfum pou nou ankò, se Dossier, www.dossier.co, kouri sou Dossier al pran parfum pa nou an. Jan m te di nou deja, parfum sa yo, yo bon, yo santi bon. E guys, si w achte l ou pa vle l, echantiyon an tou pou ou, ou ka pote l ale. Kisa ki gen nan parfum sa yo? Parfum sa yo se menm gran parfum de marque yo, ok? Yo menm yo fè l, yo pa achte brand nan, ok? Se menm parfum an, but yo pa achte brand nan. Ou konnen lè n achte non an, se non an ki pral vin fè parfum an pi chè. But yo menm yo pa achte brand nan, yo itilize Dossier a, epi se menm bagay yo guys. E parfum sa yo, ban m tou di nou tou, mwen gen 3 parfum m pral prezante nou jodi an, ki soti nan dossier.co. 3 parfum sa yo, m ap bay 2 ladan yo, m ap fè kado 2 ladan yo. Se sa k fè jodi an, mwen p ap itilize parfum an. M ap montre nou sèlman echantiyon an pou m ka voye parfum yo al jwenn nou jan li te vini an. Guys, m pa konnen si n ap wè, men li vini konsa. Sa se parfum an. 35 dola, 39 dola m kwè. 39 dola, m pa vle ban nou manti, m ap ban nou, lè m ap edit videyo an, m a di nou. Ok, se menm parfum yo. Sa se fleur, Floral Jasmine. Sa santi. Oh my God, guys, mwen p ap ouvè sa, kòm m di nou, m ap fè giveaway avèk parfum sa yo. M p ap ouvè l, m ap ban nou l. Moun ki fè videyo sa rive, moun ki share videyo sa plis, moun ki pataje l plis, l ap jwenn parfum an. M ap bay 2 parfum. 2 moun ki share videyo sa plis, ok, ki share li avèk lòt moun, ki pataje li, guys, li ap jwenn parfum an. Make sure ke nou share videyo sa, nou pataje li, pou nou, se nou menm ki soti nan tiraj la. Ok, guys, m ap bay 2. Yo voye 3 pou mwen, m ap bay 2. Parfum sa yo, guys, m p ap ban nou manti, yo bon. Al eseye yo, n a vin ban m nouvèl. Se menm bon parfum m di nou yo, jan m ap di nou an, se parfum ki gen brand, parfum ki gen non yo, but yo menm yo pa vle itilize non, yo pa itilize non, men se menm bagay la. Ok? Sa rele Floral Jasmine. Boutèy la se 50 mililit, guys, 50 mililit. Mwen p ap itilize, jan m di nou an, men echantiyon an, ok? Sa se echantiyon an, guys. Sa gen nan parfum sa, ou achte l, ou pa renmen l, kòm, guys, nou konnen parfum, ou pa ka pran sant li sou entènèt, pa vre? Ou achte l, ou pa renmen l, ou itilize echantiyon, ou pa renmen l, ou mete parfum an nan bwat lan, ou voye l tounen avan 30 jou. Si 30 jou pase, guys, yo p ap pran l. Men avan 30 jou a rive, ou voye parfum an tounen. E si w achte 3 parfum, w ap jwenn discount. Ok, guys? Ok, guys, ban m itilize echantiyon sa. Sa se Floral Jasmine. Paske m pa vle itilize parfum an, guys. M p ap itilize li paske m ap voye li nan giveaway. M pa vle voye yon bagay ke m itilize deja. Oh my gosh. Oh, guys. Ah, sa santi bon. Guys, nou echantiyon an. Men echantiyon an. Li rele Floral Jasmine. Sa se premye a. Premye a mwen montre nou, guys. Men kijan l vini. Kouri al pran pa nou an, guys. Yo pa chè. E si n achte 3, n ap jwenn discount. Men kòman l vini nan bwat la. E echantiyon an ladan l. Ok, kounye a m ap pran lòt. M ap pran lòt, guys. Sa se dezyèm nan. Avèk yon ti kat ladan l ki di w tout bagay ki gen nan parfum an, guys. Citrus Green Apple. M pa konn si m byen pwononse l, men se konsa l ekri. Se Dossier. Ban m pran sant li, guys. Men ni. 50 mililit. 50 mililit, guys, men ni. Ban m pran sant sa a pou a. Oh my gosh. Oh, sa li gen sant on parfum m te genyen. Oh my gosh, guys, sa gen lè pi bon ke... Oh, non guys, fò nou kouri al pran parfum yo. M p ap ban nou manti, kouri al pran parfum yo. Kouri al pran sa. M konseye nou pran l. M konseye, wè m t ap pale de jasmine nan, m konseye nou pran sa. Sa vrèman santi bon. Oh my gosh. Oh my gosh, li gon sant sitwon. Guys, li santi bon. Li sanble, m pa vle site non parfum m gen an ki gen menm sant avè l lan, paske m pa fè piblisite pou li, but yo gen rezon di sa. Yo di sa, se menm parfum ki gen non yo, guys, parfum ceci, cela yo, se menm yo menm, but yo menm yo pa pran non, yo pa achte non an. Yo pa achte brand nan, guys. Yo pa achte non an, yo just vin avèk Dossier, ben se menm parfum yo. Si w ap tande w ap di, oh, Dossier, sa se pa yon mak. Non, se menm parfum yo, guys. Kouri, kouri al pran l. Ok, sa se nan giveaway lan. Ok, m pral voye sa ban nou. Moun ki fè videyo sa rive, moun ki share videyo sa plis, moun ki pataje videyo sa plis, se de moun sa yo k ap genyen. M ap bay de parfum, guys. De parfum sa yo pral jwenn nou, e nou menm n ap voye nan kòmantè, fè m konnen si Lea t ap bay manti. Fè m konnen, di guys, di m si Lea t ap bay manti. M ap voye parfum an ban nou, whatever peyi nou ye a, guys. Whatever peyi moun nan ye a, depi se li menm òdinatè a chwazi ki di li pataje videyo a plis, m ap jwenn parfum an. De parfum m ap bay. Ok, guys, pa bliye, al kòmanse pataje videyo a. Voye l bay tout zanmi nou, tout fanmi nou, paske Dossier pral rive lakay nou. Sa se twazyèm nan, guys, sa se twazyèm parfum an. Ann al gade, èske li santi bon tou menm jan a lòt yo? Oh my gosh. Dossier number one. Yeah, guys, Dossier number one. Number one, ok? Sa se dezyèm nan, twazyèm nan, guys. Kòman twazyèm nan rele? Twazyèm nan rele Oriental Vetiver. Nou konn vetiver, guys. Vetiver, yo fè anpil parfum avè l. M kwè gen Jérémie. Sa rele Oriental Vetiver. Ok, ban m pran sant li. Oh my gosh. Toujou se 50 mililit. Ok, guys. Yo vini avèk echantiyon, guys. Yo vini avèk echantiyon pou ou achte parfum an, ou pa renmen l, ou just mete li nan bwat lan. Avan 30 jou, ou voye l tounen, guys. Ou achte l ankò, ou pa renmen sant lan. Imajine nou, guys, si bagay la pa t bon, panse yo t ap bay tout bagay sa ladan l? Yo pa t ap bay li, paske lè moun nan konnen bagay la pa bon, l ap di w, guys, nou menm ki konn abitye achte sou entènèt, depi bagay la pa bon, ou wè, yo di w no return. Depi w wè no return, ou pa menm bezwen achte l menm paske on malpwòpte li ye, li pa bon. Men si bagay la pa t bon, guys, yo t ap ba w echantiyon apre sa pou voye l tounen, ebyen moun sa pa t ap bezwen fè kòb. Paske yo konnen bagay yo a bon, yo kwè ladan l, e sa k fè yo ba w echantiyon, apre sa ou ka voye l tounen si w pa renmen l. Oriental Vetiver, ban m wè sa. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my God. M ka mete tout kote. Oh my gosh. Guys, oh my gosh. Oh, guys, li santi bon. Tou le twa santi bon. Wè m te di konsa m pa t konn se jasmine nan m t ap pran. Kounya, m pa konn kisa pou m pran ladan. Guys, kounya m pa konn kiyès ladan yo pou m pran. Paske tou le twa santi bon. Guys, kouri kounya, m ap ekri li, ale nan ba deskripsyon an, n ap jwenn tout link parfum sa yo, klike sou yo pou nou ka jwenn menm jan avè m. Guys, se www.dossier.co. Kouri la kounya, monte sou dossier.co, al dèyè parfum pa w, guys, pa anpil lajan, w ap gen menm sant avèk lòt sa ki gen brand. La, guys, sa se lè w ouvè pòt la, se sa w jwenn. Premye sa w jwenn se yon klozèt, ok? Apre sa, lè w avanse, ou jwenn sal a manje a. M panse sa se sal a manje. But pou le moman, li poko gen anyen ladan l. Se bwat yo ki ladan l avèk tab sa. Ok, nou poko mete anyen ladan l. Konnen kay lan vid. Se kòmanse nou kòmanse meble li, ok? Limyè sa yo se nou k achte yo. M ap montre nou bwat yo. Sa se sa swadizan ki ta sipoze sal a manje, ok? Sa se kwizin nan, guys. Sa se kwizin nan. Lè w nan sal a manje a, w ap gade anndan kwizin nan, ok? Se konsa kay lan fèt. Epi lè w avanse, w avanse, ou pral jwenn pòt kwizin nan. La, se konsa. Se lè w antre pou vini nan kwizin nan, guys. Sa gon klozèt la ki tou pre a. Sa k ladan l, se machin a lave a ki ladan l. Sa se machin a lave, machin a, yo ansyen, bagay sa yo ansyen, sa gon twalèt la. Ok, guys, sa se yon twalèt li ye. Sa se rido m t achte pou m met nan twalèt la, m ap montre nou la. Kounye a, lè w soti anfas twalèt la, ou jwenn chanm, yon chanm. Sa se benn ki la, l ap ranje kabann pou nou mete nan chanm sa. Se yon ti kabann nou achte. Epi benn ap ranje l. Guys, nou konnen m renmen stil kabann sa yo. E paske yo trè pratik e avèk yo ou ka gen plis espas. Lè w gen de kabann ki tou kole, ki kòt a kòt, li pran plis plas ke si w te gen yon ti kabann konsa, yonn anba lòt. Ok? Kounye a, se Benn k ap mete matla a sou li la. L ap fin ranje li, byen ranje. Li vrèman bèl, yon bèl ti kabann. Matla a, nou te achte li nan Walmart. M kwè nou achte matla a. Li pa matla a pa mal. Benn k ap eseye matla a la, l ap di matla a bon. Men m ap di l m pa renmen l. Benn renmen matla, mwen m pa renmen l. Mwen m renmen matla ki di yo. Òtopedik, yo rele matla sa yo, m kwè. Ya. Ezekiel, nou konnen, guys, Ezekiel ap toujou fin ponpe. Ezekiel al ponpe pou l wè èske sa Benn di a e vre. Paske li menm avèk Benn e yo menm ki t ap fè, ki t ap ranje kabann nan. Se yo ki t ap fè bòs, mwen m vin chita. Men mwen m chita la, m kouche pou m wè si sa Benn di a e vre. M ap di Benn konsa, ah, m pa renmen l. M pa renmen matla sa, matla bagay. Guys, sa k fè m mete voice over paske te gen anpil bri. Paske se lè sa n ap fè tout bagay, sa k ap konstwi kabann, sa k ap konstwi lòt bagay. Se jou sa nou t ap ranje tout bagay ki nan kay la, paske bagay yo te gentan vini tann dat nou pa t janm gen tan. Se jou sa nou monte pou n al ranje yo. Sa mwen menm a Ezekiel k ap manje. Konnen n ap jwe, n ap share. M kwè m t ap chante la, wi, m retire son an paske m pa vle gen pwoblèm avèk YouTube. Epi, n ap jwe la. La, guys, sa se klozèt la. Se sa m pi renmen nan kay la, klozèt yo. Klozèt yo vrèman, vrèman gran. Yo vrèman, vrèman gran. Mwen, m di Benn konsa, si yon moun abite nan kay sa, ou gen yon ti bebe, ou ka fè chanm ti bebe a nan klozèt la. Tèlman l gran, guys. Si w gen plizyè timoun ou vle bagay yo, ou ka mete bèso ti bebe a nan klozèt la. Ya, sa se bagay mwen te pote soti lakay lan, paske sa, m ranje kabann sa pou sizanka madan marye a te vle vin dòmi ladan l, nan kay la. Se pa t le ka, li pa t dòmi, m te ranje yo. Sa se yon lòt douch, m ap mete rido ladan l la, guys. Rete branche pou nou ka wè jan m ap mete rido nan douch lan. E fò nou fè tout travay yo avè m. Sa Ezekiel, nou konnen Ezekiel toujou la. Toujou ap fè dezòd. Kounye a m ap ranje rido a. M te achte rido sa m kwè nan Walmart tou. M achte rido a, m ap ranje l la. Prèske tout bagay yo, ya, bagay, nou pa achte bagay ki chè, guys. M p ap ban nou manti, pa depanse kòb nan bagay ki chè. Ya, sa se lè twalèt la fin ranje, men ki jan l ye, guys. La, m prale la, sa se Ricky te sou tab la, l t ap travay. Sa se sal a manje a e salon an. E Ricky ap di nou hi. Li t ap travay sou tab lan, paske li te vini, l ap travay. Epi, sa se sal a manje a, jan nou wè a. Epi, sa se salon an. Salon an byen, byen senp, byen bèl. M pa konnen, kòm chak gou avèk koulè, sa yo pa diskite. M pa konnen pou nou menm si nou wè li byen bèl. Pou mwen, m wè l byen bèl, byen senp. Sa se de ti chèz ki deyò a. Nou te wè ti chèz sa yo lè fèt manman m nan ki deyò a. Sa se dlo ki deyò a. M ap montre nou dlo a. M ap di nou, yo di gen kayiman, gen kwokodil nan dlo a. M pa vle sot deyò konsa m di nou. Kounye a, men ni, sa se konsa l fèt tou piti. Kay la pa gran non. Epi, sa se chanm prensipal la. M pral ranje kabann ladan li. Ok, men kòman chanm nan ye. Men ni, tou senp, tou byen bèl, byen senp. Ya, sa se yon lòt twalèt ki genyen nan chanm prensipal la. Li tou gen twalèt li apa. Epi gon klozèt la. M pa montre nou klozèt la. La m pral ranje kabann nan la, guys. Poukisa nou ranje kabann yo? Se pa paske pa te gen moun ki pral dòmi nan chanm nan. Se paske nou pa t vle matla yo pran pousyè, ok? Nou pa t vle matla yo pran pousyè. M ap just mete yon fouwo sou kabann nan. E pa kòmsi m pral ranje, fè stil mete zorye. Se pa paske te gen moun ki pral dòmi la. Guys, pa gen moun ki nan kay la. Kay la vid, se lè dimanch nou monte, n al hang out. Ok, m ap ban nou, m a di nou poukisa nou gen kay sa. Men m ap mete dra sou kabann nan la, guys. Rete branche pou nou ka wè rès videyo a. But poko gen tablo, mi yo vid, vid, vid. Nou konnen, kay sa se on kay de rezèv. M ap gentan eksplike nou de kay sa. Pran jan nou wè l la. Guys, kounye a nou pral enjoy nan pool la. Nou pral nan pisin nan, guys. Manman, w ap manje yon bagay? No, it's so crowded out. There's a crowded out. Gen kwokodil deyò? Well, I can't stop it. Like, for me, that's a hard find. You know, I was like, I like. La guys, se Ricky avèk Jessie k ap konstwi bagay pou nou mete liv lan, bibliyotèk lan, se li menm y ap konstwi la. Paske moun, chak moun te vini te fè yon travay, nou ka wè Ben deyò a la l ap fè barbecue, epi yo menm yo ap konstwi sa. Paske Ben li menm li fèk sot konstwi lòt kabann nan, se Jessie ak Ben ki t ap konstwi kabann nan. But Jessie te vin al dèyè yon bagay, kounye a, y ap konstwi bibliyotèk la. Nou konnen Jessie se enjenyè, Ricky se enjenyè tou. But chak se yon enjenyè. Jessie li se enjenyè avyon, Ricky li se enjenyè wout. Ok? Se yo ki t ap konstwi bagay lan. La, se Jessie ki pral tranpe nan mikve. Nou gon mikve dèyè lakay nou. Baruch Hashem. Gras a Dye. Baruch Hashem, guys, se gras a Dye. Nou gon mikve dèyè lakay nou. Nou pa bezwen al nan mikve. Jan m te di nou an, lè n ap tranpe yon bagay, nou ka itilize dlo dous melanje a dlo sale, kòm on lake. Epi nou ka itilize dlo lanmè oubyen mikve. Gras a Dye, nou gon mikve dèyè lakay nou. Kounye a, Jessie pral tranpe bagay barbecue a. Sa gen, Jessie pa vle tranpe l, yo di l nan dlo a gen kwokodil. Li pa vle yo pran, kwokodil la pran men li e l ap fè retisans tout. Moun ap di, men kwokodil la, men kwokodil la. Li pandan l foure men l nan dlo a, ap di, men kwokodil la pran men w. Kounye a la n ap ri, se bagay la l ap tranpe la, guys, li sèvi mikve, paske nou konnen jwif yo, moun ki fèk abòne, jwif yo pa manje kay moun, se yonn nan rezon ki fè nou pa manje kay moun, paske nou pa manje bagay ki pa tranpe, ok? Kounye a li vin pur. Lè li potko tranpe, li te impur, kounye a li pur, nou ka manje ladan l, ok? Se poutèt sa, se yonn nan rezon, se pa sèlman rezon sa k fè nou pa manje kay moun non, but se yonn nan gran rezon ki fè nou pa manje kay moun. La, barbecue an gentan fini, guys. Se manje nou pral manje la, mwen menm k ap mete tab la. Nou konnen, se mwen menm ki chèf kay la, se mwen ki pou fè tout bagay, pa vre? Se Ben ki fè manje yo, but mwen menm ou konnen, guys, sa se on ti diri m ap montre nou la m ap fè. M te ale nan, kòman bagay sa, yon Bravo ki nan zòn nan, e m jwenn ti chodyè sa, paske nou potko moute a chodyè. M jwenn ti chodyè sa, m achte li, nou tranpe l nan dlo a, epi m t al achte bagay pou m te fè te pou papa Ben, papa Ben te gripe. M t al achte bagay pou m fè te, m jwenn ti chodyè a, m di, oh, ban m achte diri, nou fè diri an. Nou pa t gen dizon pou m te fè diri. Nou fè diri an, nou konnen mwen menm pa genyen manje san diri. Sa fè m gra konsa, m pa ka pase m de diri an. Kounye a, m ap vin ak diri an sou tab lan la. Guys, nou pral manje. Gade jan barbecue an ye. Guys, m fatige. Gade eta m. Fatige. Mwen twò plen. Kounye a n ap clean pou nou ale. Pou nou pral ale la, nou clean tout bagay, ou konnen. Kay la ap ret fèmen. Tout rès manje yo, n ap pran yo, paske la gen lè gen ravèt, guys. Nou fèk mete yon bagay ravèt la, gade. Nou kenbe ravèt. Sa fè n ap clean tout bagay. Pou nou pa kite bagay sal. Ok, guys. Ya, m pral pran kèk bagay la. Sa se closet la. Kèk dra m te pote, m pral pran enpe. Paske m ap bezwen pou madan marye avèk mesye marye. M ap bezwen lakay la pou yo. M ap pran la, guys, pou m ka pote. M kite kabann sa ranje pou yo, si yo vle vin dòmi. Tout sa rete ou nan vin avèk tout sa? Non, m ap pran. Non, la sa non. M pa t vle al avè l. Sa gen zorye ladan li, Ben. Non, tout sa, non. Guys, mwen fèmen tout bagay. Ben toujou ap tcheke kon li. Li nan fè nwa. E se la m ap kite videyo a. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen. Epi kontinye abòne sou chanèl la, nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye! Kote nou prale la, guys? Nan de machin. Hey, hey. Go.